Good morning. Kijan nou ye la? M just vini pou m di nou bonjou. Se nan bathroom nan m ye la. M vin kache pou m di nou bonjou. Gen yon bann moun le maten a 6 è ki ap rele m pou pale avè m nan videyo. Sispann rele m granm maten. Gen respè pou tèt ou, ou ka gen respè pou lòt moun. Menm lè ke m te byen avè w, si ke se pa yon emergency w genyen, m pa kwè a 6 è edmi, 7 è di maten pou w ap rele m. Imajine, hein, ou pa menm konnen m, jamè rankontre avè m, nou pa janm pale nan telefòn, men w bezwen ap plede rele m nan Messenger. Respekte tèt ou pou w kapab respekte lòt moun, tande. Met granmoun sou ou. Moun nan konn kiyès li ye. Apa de sa, kijan nou ye? How you guys doing? I hope everything is fine. God bless everyone this morning, huh? Get up, go do what you gotta do. Stay positive and go make that honest money. Let's go, people. Let's go make that honest money. God bless. Ke Bondye beni nou. Ok? Fache pa fache, fò m ban nou laverite. Gon lè pou rele yon moun, gon lè pou pa rele moun. E si w pa konnen moun, ou pa rele moun nan san pèmisyon. Respekte tèt ou pou moun respekte w. Antoulèka, ou p ap retire souri m nan figi m maten an. 'Cause I'm all about making my honest money. Ou konprann sa m ap di w? Bonjou bèl moun mwen yo, bann bo gason m yo, bann bèl fanm yo. Bondye beni nou. Mwah! Alright.